Men zòn nan pa bon, sòti nan zòn nan menm. Oh, mesye, se pase m ap pase nan zòn nan menm. Yo, men konsèy m ba ou, retounen al lakay ou. Sa w di m la? Kote w ta pral la menm? Oh, se anba la m prale la, ou konnen m p ap fè anyen lakay moun la, m di zòn anba la. Yo, zòn nan pa bon la non menm, men kouri n ap kouri la, nèg yo ap bal yo dèyè m la. Sa w di m la? Zòn nan pa bon non menm. Oh! Mwen kè m pè, kè m woy. On zòn ki te slow kounya la pa bon. Wi menm. Eh, ou fè m sezi menm. Yo, m pa konn sa w ap fè, si w ap tounen mwen men lakay mwen m ap tou ale la papa. Gen lè m ap tounen la. Men tounen ale men. Ale, ale papa, zòn nan pa bon. Bòs la. Aprè mesye. M ap chache n lontan la mesye. Ou konnen nèg t ap fè yon vire la, nèg t ap bay tout kontwòl dèyè a la. Ou konnen nèg gentan gen kontwòl la dèyè la. Ready, ready, ready. Ba yo tout sa. Pa travay sa non. Sèl bagay pou nèg rantre se gang. Mwen menm bagay gang gid. Aprè la menm gen 2 nèg ki vin kote m pou nèg yo di m konsa pou m antre nan gang. Pou antre nan gang? E pa gang non mwen, gang, gang. Yo di pou m al kenbe gwo zam pou m fè lajan. M di sa, kòb sa yo twò fasil. M pa fè kòb sa yo. Gen de jan de kòb m pa bezwen yo. Ah bon, ah bon. Yeah men, paske ou ti jèn ou ka travay men, gen anpil travay deyò a men. E pa bagay gang nan pou t fè w bagay menn pou wè. Nan tire moun, m pa met moun sou tè, m pa ka pede tire moun. Mèt chita mesye, nou mèt alèz nou wi. Konnen sa l ye mesye, nou mèt alèz nou wi. Mesye, mesye, nou pale de bagay mesye. Ou konn kijan de bagay yo ye mesye. M potko kòrèk. Men lè m vin kòrèk a m di m ap tcheke nou. Fò m tcheke nou mesye. Gen mesye. Non, m toujou rèd. Gen mesye. Yo, sa fè aprè m pa t wè nan baz la. Ah, yo, li kò trèt nou non menn. Non, m pa trèt ou non, bòs la. M pa gen kont ou sou zanmi m, e tèt m ap pran ba li papa. Non, bòs la, sa k fè m pa t la, se paske m te gen yon ka ijan m t ap jere. Bagay ou konnen nan kay la, e mwen tout bagay k ap fèt fò m la. Bagay men bòs la, m mande w eskize, bòs la, paske m pa t la e. Men, epi menm, yon ti bagay pou m di w, lè m apèn te fin kite w la, pandan m ap desann, m jwenn avèk yon ansyen zanmi mwen. Kounya men, ou konnen menm avèk misye menm. Kounya, pandan n ap desann, bagay m jwenn avèk misye. Nou pale sa avèk misye, men tout sa m di misye menn, misye pa janm dakò menn. Kounyela menn, nou di pou al nenpòt lè nou gen materyèl la la, bay, m ap chache yon chanm elimine misye, pase m pa vle pou misye al lage pawòl la nan lari, bagay pou fè nou pa lasosyete a, ou konprann? M pale a misye, m pale a misye bagay. Misye ap di m oh, m di ah, yon bagay nou pral jere men, èske w ap ka ladann? Misye di oh, ok travay li a, èske nou jwenn kèk djòb mason men, misye ap pase m nan kaka men. Misye ap pase m nan tenten. Misye ap di m djòb mason, e lè m di misye. A peyi sa ki mason. Al fè po do l boule nan solèy, lè m di misye men sa n ap fè, men sa n ap fè bagay. Kounya misye di oh, oh si se konsa l p ap ka ladann. M di tout sa m fè a misye pou l dakò, misye di l p ap ka ladann. La m gentan konn misye pral trèt nou. M ta di misye, m di ok, pa gen pwoblèm, ou p ap ka ladann, pa gen pwoblèm. Men m di misye n ap chache yon jan n ap elimine misye. Kote n di sa l pa dakò a, l ap trèt nou kanmenm. Alèz, monchè. N ap chache jwenn a misye. Monchè, sa w konnen n ap fè la mesye? Anvan m fann tèt misye, men sa m ap fè bòs la. Lè m parèt sou misye, m ap retounen sou pawòl la a misye ankò. Si m wè misye pa dakò, m ap rale sou li. Si m wè misye tou ap fè retikil, m tou fann tèt misye. Misye, mesye, nou konn bare misye. Fò n konn mare a misye. Wi, men. misye, wè, e pou wè yo pran misye, m gen non. Black, Black, Black. M gen non. M pap travay. Bagay konsa. Konsa li ye, pa gen bagay, pa gen bagay pou lach yo kenbe w pral di, oh men tèl nèg pral bay non nèg, pa gen bagay sa. E m ta kwaze atò m plen tèt. Pa gen bagay sa monchè. M pa nan bagay sa non menn. Nèg sa yo san pitye wi menn. San pitye. Ah kriminèl yo ye tou monchè. Yo, kote w ap pase a la menn. Avè menn, avè kote m kote m kote m wè de nèg ap kouri menn. Bon patnè ap kouri, m pa konn sa k te genyen, m pa konn sa k te genyen menn. M tande yon kout gwo kout katouch menn. Pandan w ap di sa, m wè nan wout lan, epi gon pikan ki te pike m. M li bese epi m ap rete pikan, epi m wè yon patnè vole faw sou do m. Li vole faw. Lè li vole, m di, yo, m ba l. Li sa m gen avè w menm? Misye di, non, non, se, ou pa gen avè m non. E se nèg yo k ap tire dèyè m, bay, gen bandi nan zòn nan, bagay k ap pete bal deja, k ap kouri. Li di m, pa fè deba ankò, ann tounen. Ou di m la menm? O! Nèg yo gentan, ah, sa nèg yo te di m nan, nèg yo gentan atake avè l. O, o! Baz, m pa rete non. Ale. Ok, men. Mesye, jan bagay la ye la, jan m wè misye file, file ale, mwen menm m pa prete. Ale papa. Eh! Mesye, gwo nèg gwo tèt, mesye. Si m te wè misye, mesye, m t ap voye, m t ap voye lakay misye. Ay nou sou moto, men lè n api a gen kèk bagay nou ka pa ka fè. Bòs la, èske misye byen jere w menm? Monchè, misye. Bon, misye pa, li pa mal jere m. Li pa mal jere m. Men èske ou panse l asepte menm pou lavni? Oh, misye, oh, pou presyon n met sou misye la, pa ta ka pa dakò, monchè. Wi misye nou fè kondi li mete n nan baz la. Men feyton monchè misye pa oh. Si misye pa serye monchè oh. Gon dènye m ap ba misye gon dènye chans pou m ba l baz. Depi wè l pa mache sou liy pa m nan baz. M fè l kadav. Men men m wè misye panko vini, m pa vle pou l trèt nou non. Anben sa m ap swiv la. Misye pa vini nou gentan make figi nèg la monchè nenpòt kote n jwenn a misye. Nenpòt kote n jwenn misye m plen tèt li. Plen tèt li monchè. Epi bwa kale. E yo de patnè l wi, lòt la kouri bay. Lòt la kouri m pran misye. Alèz, anben, nou vin gen moto a kounya la bay, misye ap kondwi epi tou nou menm n ap fè dil la. Wi. Ay, nou gentan kòmanse pran nèg, nèg k ap moto. Nou kòmanse gen moto bay. Kòmanse gen moto. Ay, nou pa, talè la, bèl bout machin nou k ap woule la, mesye. Wi menn. Ay, m pa kwè non, mesye. Sa w konnen? Kounye a peyi a pa chanje. Ou konn sa w ap fè? M ap ba w machin. Pa kont misye anba pral plen tèt li a bal. Anben oke bòs la m pa jwe non. Bay menn ki nèg avan m? Nèg moto a osinon patnè sa m te jwenn anba a Mika? An non mwen menm depi m t jwenn avè l nan fiziye l mwen fiziye misye. Wi menn. Ou wè depi yo pran w, Apa m ba w zam, kote w foure l la? Ou poko sòlda monchè. Ou pa ka foure l nan valiz ou monchè. Non monchè bòs la, e pa sa non. M te tou mache avè l bay, m te tou mete l ladan l, ou konprann. Sa misye ap di m la kounya la? Mesye ou fake sòlda. Mesye sa n ap fè la mesye? Pa cho kòm nou wè patnè moto a pa vini. Mwen m ap lage. Mesye, ok, fò n gen kontwòl lari a tande mesye. Pa gen cho. Fò n pridan mesye. N ap jere sa. Mwen deja gen sou mwen. Pa gen pwoblèm. Deja gen sou mwen. Yeah, bòs la. Yeah.